Fanatik foutbòl, nou ansanm avèk Nava, yonn nan kipè ki pase de prezantasyon. Nou ka raple nou nan dènye videyo ke n te fè pou Medya Tout Kote avèk Nava e kote li te fè demann yon gan. E aprè 2 ou 3 jou, 4 jou konsa, e Nava jwenn gan an, men Nava deside pale avèk mwen konsènan de gan an. Nava, kòman nou ye? Byenvni sou paj Steady Boy la. Bon, Steady Boy, bonjou. Bonjou tout fanatik Steady yo, paske ou konnen ke valè ke ou gen nan depatman an, sitou pou travay ke w ap fè a, anpil moun pran sa an chaj, e se si anpil moun pral swiv ou tou, m bay moun yo yon gwo big up. Bon, Steady, bon, jan m pran bagay yo Steady, monchè, pou m byen di w, se valè ki konn valè. Paske Ben Bito se yonn nan moun ki pase de prezantasyon. Men kiyès ki fè w kado gan an? Bon, se Lima Ben Bito. Se Lima Ben Bito, li konn enpòtans travay ke m ap fè a. E fò m di moun yo sa tou. E sa ou deside fè la, se pa abit Ben Bito ki mande l. Sa se ou menm ki deside fè l. Se mwen ki chwazi fè l. Wi, se mwen ki chwazi fè l. Se mwen ki chwazi fè l. E se sitou, fò m ta fè fanatik yo wè tou ke mwen menm pandan m te fè demand lan tou, bon, demand lan m fè a tou, l tou rive jwenn mwen, e sa k fè ke tou m te vle mete yo okouran de sa. Egzakteman, e jan Nava di l lan, e sa l fè jodi an la a, e se li menm ki deside fè l. Paske lè abit lan kontakte m, li di m mete l an kontak avèk Nava. Menm mwen menm, abit lan pa di men kisa li pral bay. Ou konprann? Sa vle di, m konnen fanatik yo sou rezo a, yo souvan pale, yo ka pral di, ou konprann wi Nava, yo ka pral di yon gan bagay pou tout bagay sa yo, men sa se Nava ki chwazi fè l an tèm de rekonesans. Men ki dènye mo w ap kite pou abit la menm? Bon, dènye mo m ap kite pou abit la, bon, abit la, bon, m pa regrèt ke mwen menm avè w nou te fè yon ti tan nan. Men m pa wè gan an non, ou ka mete l deyò. Ok. Enpòtan, enpòtan. Wi. Abit la ke m pa regrèt mwen menm avè w ti tan nou te fè nan premye divizyon Pòtoprens. Lè sa ou te nan kò dabitaj. Bon, mwen menm m te nan Racing Club Haïtien. Nou te toujou ap ankouraje m e se si m te retounen m vin jwe pou lakay mwen Pòdepè. Pandan m vin jwe pou lakay mwen Pòdepè, e se sitou Pòdepè, sa nou te vle a tou, nou te mete Pòdepè nan pozisyon pou l te ye a dezyèm divizyon. Kounye a la nou vin pase kòm kotchin, ou gade menm avan yè, bon, vrèman vre ou te wè m pa t gen gan, ou chwazi fè jès lan avè m, anpil love pou ou. E se sitou tout fanatik yo, se pa Ben Bito ki chwazi fè l, li mwen ki chwazi fè l, kòm yon remèsiman, ok. Men travay la pral kontinye, la pral kontinye fòme jèn gadyen. M pral kontinye travay ansanm avè yo, paske toutotan ke w ap jwenn, w ap jwenn ankourajman, toutotan ke w ap gen plis ankourajman tou pou travay. Bon, mèsi Nava. Mèsi Steady Boy.